jodi a 18 out 2023. E mwen te vle jisteman fè yon ti pale, alò m reprann ankò, se Jude Sanon pou Lòt Ayiti k ap pale a. E lè m fin wè foto Yvner Faustin Joseph, sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil. Mwen te wè li dabò, mwen te panse se te yon arnak, se te yon entòks, entòks moun ki jounalis yo, yo konprann. E m te panse se yon bagay kèk moun k ap anmègde nèg la pou pozisyon li. Epi lè m al gade, vrèman m al chèche imedyatman, m pèdi yon ti tan, m al chèche sou rezo zozo yo pou m di ki sa k pase egzakteman. Alò, lè nou di mo yo pa jwe n ap jwe, se de mo ke nou menm nou vle kreye mo pa nou nan kreyòl la, dakò? Nou pa panse, pa bezwen panse se betiz n ap di oubyen n ap pase sa nan betiz. Se sa yo di. Pa egzanp, live, yo pa di live an kreyòl, yo di laj. Nou pa pral di tou ke l mal, men se nou k kreye l. Se nou k kreye l, se konsa Ayisyen an di l, nou di l menm jan an tou, paske nou menm nou vle kreye pwòp lang pa nou, ki se kreyòl. Donk, lè w wè m di rezo zozo, li pa betiz, se rezo sosyo. Bon, nou pa rezo sosyo, pa gen sa an kreyòl. Lè nou di laj, pou n di lav, lay, life, nou p ap jwe. E wi, sa fè m mal anpil, menm jan ak anpil lòt moun, menm jan w ap tande de kòmantè du genre, pa egzanp, wi, te fè Jovenel ale, byen ke vòys sa pral sou gwoup Jovenel tou, ki, anfèt, yo di, bon, tout nèg ki te kont Jovenel, tout ap mouri, eksetera. Bon, nou, sa se tenten, sa se rans, men se pa sa. E nou wè frè la, n ap gade li, sa fè nou mal, e nou pa konn kisa Fosner genyen, nou pa konn kisa Yvner genyen, men m sur ke Yvner pa gen anyen. Poukisa l pa gen anyen? Paske peyi sa a, jan l ye la, pou viv ladan l, gon jan pou ye, gon jan pou mete w pou viv ladan l. Pou y al fè konprann ke etsetera, lòt bagay, etsetera. Bon, sa nou fè nou mal tou senpleman lè n ap gade l nan eta sa a, kòman ke li deprime, e ekspresyon vizaj la vle di yon bagay. E li te ka pou nenpòt lòt jounalis, li te ka pou Esaïe César, li te ka pou Louko Désir ke, bon, sa te ba nou lapenn tou, lè n te wè swadizan pitit gason l mouri, etsetera. Bon, nou di swadizan, bon, nou gen rezèv nou sou sa. E menm jan yon jounalis, Banat, etsetera, ke yo arete, ki swadizan k lan gang, tout sa fè nou mal. Tout sa fè nou mal anpil. Men nan kisa n te vle fokis pou n te di egzakteman pou nou pa twò long? Nou te sèlman vle salye nou, pou n di ke wi, nou fè plis pase 4 an ap voye videyo sou rezo sosyo, sou rezo, bon, m toujou vle di rezo sosyo, m pa alèz lè m di rezo sosyo. Ok, sou rezo sosyo yo, pou nou di moun yo e ke blan, e l'ONU pral voye oubyen OEA pral voye yon fòs etranjè pou vin ede nou konbat gang, epi nou desi. Nou wè ke se pa vre. Finalman, ou gen pou wè yon nèg k ap ri nou lè nou t ap voye videyo e k ap di, Izo, Ti Lapli, e Krisla, Lanmò 100 jou, Babekyou, nou pral tonbe mesye. Ke frè nou Pierre Richard fè e ke nou menm nou pran li, nou fè de videyo avèk li. Donk nou vin wè ke se te tan nou nou t ap pèdi paske vwalatil pa, kon di yo di an kreyòl, nèg yo rive la, nèg Kenya yo rive, epi se pa anyen k ap regle. Kidnapin toujou kontinye, moun y ap tiye moun toujou, y ap tiye polisye. Donk li mande, lè m ap tande, moun yo pa pale ankò dayè, moun yo pa pale sou gwoup ankò, moun ki te cho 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 yo, m konprann yo, yo desi tou. Nou gen sèlman Toy, pa egzanp, ki toujou kenbe k ap pale, Carlos Supri ale, Madam Saint-Fleur toujou kenbe. Nou pa tande lòt moun yo ankò, ki menm ta di yo kandida. Nou pa tande yo. Nou pa tande yo. M konprann yo, yo ka gen rezon yo. Yo ka gen rezon yo. Poukisa? Paske nou tout, sa n te panse a, ki ta pral fèt la, se pa sa ki fèt. Nèg Kenya yo vini, se pa sa yo vin fè. Pou m repete jeneral la, e Himler Rébu, kolonèl la, anpil respè pou nèg sa a, gwo gason li ye. Mwen, m toujou di, endike nou moun yo, si n bezwen mete chèf, se moun sa yo nou ka fè konfyans. Konprann? Se lè Michel Soukar, se lè li menm Himler Rébu, bon, ak kèk lòt ankò, dakò, ke nou pa bezwen site non. Se moun sa yo pou nou fokis sou yo, paske se moun sa yo ki genyen achiv peyi a nan men yo. Se moun sa yo ki prepare, se moun sa yo ki gen kapasite, ki kapasite pou yo kapab jere peyi sa a. Nou kwè nan yo nou menm. E li di w ke, donk, nèg yo se biznis kolon yo, biznis e klas, kòman di, Jovenel toujou di oligak. Yo pa di, pa egzanp, an kreyòl, yo pa di oligak, yo di oligat. Èske se mwen ki di l? Men se pèp la ki di oligat. Donk, n ap di oligat tou pou nou kapab kreye mo pa nou. Se sa nou bezwen, nou pa bezwen sanble a okenn lòt lang nou menm. W ap remake ke oligat kowonpi yo, jan Jovenel toujou renmen di l, avèk ti pèp la toujou renmen di l, w ap wè ke yo rele yo Kenya pou vin pwoteje biznis yo, pou m repete Himmler Rébu. Dakò? Vwala. Pou m repete anpil lòt moun ankò. Donk se sa jisteman ke yo vin fè. Nou sezi, nou wè ke se de anbasad ke y ap sekirize, epi ti pèp la toujou deyò, ti pèp la toujou ap dòmi anba galri, ap dòmi nan koridò, men menm bezwen la kanmenm pa kapab, m pè pou yo pa ban m de bal. Donk se grav. Nèg yo pa vin fè anyen. Genlè finalman bwa kale a se sou nèg Kenya yo pou t ta fè l, jan m ap gade bagay la la. Lè lòt la t ap di mete n ansanm avèk gang yo pou n fè yon sèl, pou n konbat yo, men nou pa lan gang nou menm, nou toujou di sa. On teworis, dayè nèg sa yo se teworis yo ye. On teworis, wout ou se simityè oubyen lan prizon, kòm pa gen prizon, ou konn ki bò wout ou ye. Donk nou menm nou pa nan negosye ak bandi, nèg ki t ap fè moun mal, ki t ap rache moun, tiye moun, ki pran pòz kounye a vin fè revolisyon, nou pa nan tenten konsa. Dakò? Donk, e se pou m te di nou pèp ayisyen an, kouraj, pran kouraj, e m pa pral voye mesaj sa de manyè kolektiv, m ap di pito de manyè pèsonèl a chak grenn ayisyen, frè m, sè m, ke w te renmen m, ke w pa t renmen m, ke w te renmen peyi a, ke w pa t renmen peyi a. M ap di ou, an nou dabò travay sou tèt nou dabò. An nou dabò chèche konn tèt nou, chèche konn kapasite nou, chèche konn kisa n ka fè, kisa n pa ka fè. Pou sa n ka fè a, pou n kapab devlope l plis. E sa n pa ka fè a, si l enpòtan pou peyi a, pou n ta eseye travay pou n ta kapab fè l. Paske nou pa bezwen ap pèdi tan nou, nou vini pa konprann efektivman gen yon konplo. Efektivman, peyi sa a pri an otaj. Efektivman, kòm mwen t ap di l avanyè, e m toujou di l, c'est triste de le dire, de le dire, c'est triste, ke pa gen okenn kote nou prale. Nou pa pral, ou pa bezwen pèdi tan w, kòmsi panse ke an 2025 oubyen 26 pral gen eleksyon, manti. Si ta gen, se yon moun yo pral mete, e se menm ekip sa ki la a, ki te toujou la depi 10 an, 11 an, 15 an, y ap fè yon jan paske nèg yo fò, yo entèlijan. M di pa egzanp, èske w tande John Colin Morvan ap pale ankò? Li pa pale ankò, m pa tande l. Sèl TT ki ap kenbe. E TT li menm, bon, e nou gen rezèv nou sou yo. Menm jan n gen rezèv nou sou Muscadin ki petèt ap tande voice sa. E bon, m pa ka di anyen. Se jan moun nan di w pa ka di byen, w pa di mal. Sèlman sa m twouve, m twouve ke pou e paske yon moun, mwen menm se yon jiris ke m ye tou. Se yon avoka ke m ye. Menm jan ak Muscadin. Muscadin te lekòl lise Jan Jak, m te lekòl lise Jan Jak. Ou wè m se yon anti-gang. Men m panse ke Muscadin yon ti jan al two lwen. Èske pa egzanp, ou wè m chanje sijè a rapidman, èske pa egzanp se sa l dwe ye menm pou jan nèg sa yo kriminèl an Ayiti, jan gang sa yo kriminèl an Ayiti? M pa konnen men e sa m twouve ki yon ti jan ki deplase e ke jiskaprezan m poko konprann, pou èske lefèt ke yon nèg fè yon voice, li di anpil gang pral vini lan zòn nan, bagay sa yo, yon voice merite pou moun nan mouri pou sa, pou di ke si l posib pou peye l pa le sang, w ap peye l pa le sang. Bon, m panse ke vrèman, vrèman, e pa pou di m pou Pierre Espérance tou non, pou yo revoke bagay, paske li k ap travay, li k ap ede nou la gang yo. Men mezanmi, fò, m panse ke fò komisè la yon ti jan kòmsi, paske gen moun k ap tande l tou. Gen moun ki t al lekòl menm jan avè l k ap tande l. Donk lè w di moun nan paske l voye yon voice, hein, poutèt sa pou di l l ap mouri pou sa. Paske lè w di l ap peye l de sang, di l ap mouri. Non, non, m panse l twò lwen. Bon, se te jis yon remak, paske mwen menm, sa m fè, mwen jis fèmen zye m sou anpil bagay, paske m fini pa konprann anpil bagay. Sa m te panse a e pa sa. M klè avèk nou. M pa di ke m ap kite batay la, non, m toujou ap batay. M toujou ap batay. Si m pa t ap batay, m pa ta voye voice sa. Men alò, m fini pa konprann ke fòk mwen pa pèdi tan m tou nan sèlman pale, pale, pale san fè aksyon. Fòk mwen pa pèdi tan m tou nan pale, pale, epi mwen menm m gen tèt pa m, m gen fanmi pa m pou m pran swen. Paske sa m te di nou an, endividyèlman dabò, ann nou eseye konn tèt nou. Ann nou eseye wè kisa n kapab fè. Mon ami de Sanon, m salye nou tout, tout moun ki te fidèl avèk ami Sanon yo. M salye Far, yon nèg tankou Far ki toujou ap pale tou, m bliye non l. Donk, m salye l. M salye tout moun ki lan ami de Sanon. E m ekskize m tou, si w wè w ap tande voice sa, w pa tande l nan gwoup ou, paske tan pou nou te fè e sa n t ap fè, travay nou t ap fè a, li fini. Donk, kounye a se yon lòt tan ke li ye. Se yon tan de rekiperasyon. Se yon tan de nou menm, pou nou antre nan nou menm, pou n konn sa n ap deside pou vi nou. Paske m p ap ba nou manti, jan n ap gade bagay la la a, n ap fè plis pase 50 an konsa ankò, malerezman. E kisa k pral rive kounye a, mwen menm, m pral mouri. Imajine w, m prèske gen 50 an. M pral mouri. Epi m pa gentan viv vi m, m pa gentan prepare avni pitit mwen. Non, li pa bon konsa. Donk, m ta di chak moun, m pa di nou pou nou abandone, pou n kite nèg yo pran peyi a, kraze peyi a, fè sa yo vle avè l. Non, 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 m pa di sa. N ap lite. Lite a, kijan l kapab ye? Si w wè yon videyo ou konnen nèg la e vòlè li ye, pa egzanp, gang li ye, ou gen vòys ou gen, n ap toujou lage l. N ap travay. Se konsa n ka konbat yo. Paske sa n gen nan men nou la, telefòn sa, se yon bagay ki pwisan anpil. Trè pwisan. E genlè se sa k fè lòt la di, si pou peye l pa 100, paske ou pa ka, anfèt, bon, si pou peye l pa 100, paske nèg la voye yon vòys, w ap tiye l pou sa. M pa konn moun l ap di a, l pa zanmi m, sa pa enterese m tou. E se yon dezòd tou lè nèg la ap lage jan de vòys sa yo, vrèman ap di, ap bay manti. Men ou pa ka di ke l pral mouri pou sa, w ap tiye l pou sa. Non, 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 non. La, m panse ke m p ap di komisè a rete pwoblèm nan tèt, non. M pa dwe di sa, se yon komisè li ye, m dwe respekte l. Epi dezyèmman, li ka atache oubyen atake travay ke l ap fè a, ki se yon bon travay. Men m panse ke fò komisè a lè l ap pale, fò l konn kisa l ap di nan radyo, paske sa vin kreye de dout, sa kòmsi n santi gon fòm de diktati ki pral kreye, e nou menm nou pa bezwen sa ankò. Nou pa bezwen diktati ankò, paske diktati a fè ke peyi a pa ka devlope. Ankò yon fwa, mwen di tout ami de Sanon yo, mèsi anpil paske nou rete fidèl avèk Sanon yo. E n ap travay jan n kapab. Men, m te vle ekri nou, pale avè nou jodi a pou m te di nou pran kouraj, je crois, ki toujou ap chante. M toujou tande chante yo. Chak jou m tande chante yo, m santi m rekonfòte. Se chante levanjil, yon moun pral di, bagay levanjil se bagay zonbi, eksetera. Bon, mwen menm, malerezman oubyen erezman, m leve lan sa. Depi m piti, m wè legliz mwen ye, legliz katolik, apre sa, ou konprann, avèk les saints et les anges, epi apre sa, mwen m vini avèk les 12 disciples, les 12 apôtres de Jésus-Christ, nan levanjil, nan Kafou Fèy. Donk, m respekte sa, m respekte sa, m onore sa, m renmen sa. E paske sa fè m santi m byen. Donk, m te vle di nou, okipe nou de tèt nou, paske m panse ke si endividyèlman chak Ayisyen ki kòmanse gen konprann, pa egzanp, lè w pral sou YouTube la, yon lòt konsèy ankò, m konnen anpil nèg k ap fache avè m sa m pral di an, anpil youtubè menm jan avè m. Mwen menm, pa egzanp, kisa m fè? M dezabòne, wè m tou di nou sa, m dezabòne avèk tout bagay ki gen rapò avèk Ayiti. M di nou sa, se vre. Si w wè m gen youn ou de, m pa konn kisa l ye, petèt m pa wè l. Natirèlman, m ap pale w sa se Jude Sanon, men mwen se PDG yon radyo an liy. Anfèt, sa, m pa ka di sa bon de bagay Ayiti. Donk sa se yon lòt kont li ye, yon lòt chèn. Radyo Tele Sakala ka wè l, dakò? Donk, poukisa? Paske yon bann ti mesye ke k ap travay avèk gang. Lè w wè lapolis arete sa yo arete a, nèg yo byen fèt wi. Adje! Lè w arete bagay yo byen fèt wi. Mesye o! Gen bagay ou pa ka pale. Ou konprann? Donk, sètadi ke, kisa k vin pase? Il arrive que, gon bann ti mesye ki sou rezo zozo yo, sa ap mache fè, se pran kòb nan men gang epi fè videyo pale byen oubyen pran pòz ap pale mal de tèl gang, 400 malpwòpte, e chen mouri, chen kisa, sa m pa konnen, bagay, ou konprann? Epi manti, se pou bay gang nan views. Kòb k ap fèt toujou sou tèt nou. Non, m pa renmen l, li pa posib pou yo pran ti pèp ayisyen an pou makak. Mwen m lakay mwen, m di madanm mwen ki se ayisyèn, m di l, m pa vle l tande, pa egzanp, m pa kite l tande TT. M di, pa tande bagay konsa, w ap fou. Epi l tande l, m fèmen, m fèmen, m fèmen telefòn nan, m chanje l. M di l pa tande bann ti vagabon sa yo k ap ba w manti, k ap di w men yo tiye Babekyou, men yo tiye sesi, yo rele sa, ou konn yo rele sa la divèsyon. Distraksyon, distraction of the poor is vanity, se sa y ap fè nou la. Y ap distrè nou pandan se tan y ap rich sou tèt nou. E nou pandan se tan y ap rich sou tèt nou, pandan se tan y ap fè kòb, y ap ba nou manje malpwòpte, menm jan Yvner Fausner di l, e sa k fè nou apiye Yvner, n ap priye pou ou frè m, n ap priye pou ou, nou konnen w pran anpil kou, n ap voye anpil vibrasyon pou ou. Nou menm nou di yo sa, nou se metafizisyen ke nou ye. Nou se, anfèt, nou se inisye nou ye menm jan avèk. Tout sa yo konnen, nou konnen l. Se Bondye ki voye nou pou nou sove peyi sa. Men sèlman, m konnen tan an poko rive, men m t ap wè si m te ka gade non. Mache sou tan an, pran l anvan lè. Men l pa posib, yo di m fò kite bagay yo fèt jan yo ye a. Se te pou m te di nou, si nou pa tande m, nou toujou ap swiv. Donk, m envite nou dezabòne nou, dezabòne nou, m pa konn, sou Facebook la m pa konnen, men sou YouTube sitou. Abòne nou kounye a kisa, ou konn a kisa? A konstriksyon. M pral voye yon videyo kote mwen menm, Jude Sanon ki pwofesè, yon ti jan dwòl videyo a, men m reziye m lage l, k ap travay, k ap mare fè. Fwa konn di sa la. Ale sou videyo kote y ap montre w kijan pa egzanp pou fè plonbri. M toujou di nou sa, kijan pou konstwi yon kay an bwa, konstwi yon kay an siman. Li bon pou ou, ou pa konn kote w ap tonbe. Men pa pèdi tan nou ap bay nèg views, ap bay nèg fè lajan sou nou pandan se tan se manti l ap bay, epi l ap travay ak gang gang nan ankò. Gen de fwa nèg yo, bon, e gen yon gang ki Dèlma ki di sa, gang chèf gang Dèlma, paske nou pa site non gang nou menm. Li di sa, li di gen de fwa li bezwen fè jounalis yo jwe, li bay yon fo enfòmasyon, li lage l epi pou l fè distraksyon, pou l fè divèsyon. Nou konn sa, nou konnen l. Pa pèdi tan nou gade bagay sa yo pèp ayisyen, se sa m te vle di lè m te vle pale de endividyèl. M pa di tout moun kounye a vire do bay peyi a kite nèg yo souse non, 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 non. Fò n veye Ti Claude. Se li k ap jere peyi a kounye a. Fò n veye Ti Simòn. N ap veye yo. E n ap veye yo anpil, yo pa menm konn sa. Nou met kamera lan tout tou kò yo. Nou p ap kite sa pase konsa. Dakò? Nou konnen yo, nou idantifye yo deja. Nou idantifye yo, n ap veye yo. Y ap veye n, n ap veye yo. Ou konprann? E m renmen nou anpil, m renmen Ayisyen anpil, paske m se Ayisyen tou mwen menm. M espere ke mesaj m voye a, yo pa mal entèprete l e nou konprann sa m vle di nou an. Se te yon mesaj endividyèl a chak grenn Ayisyen pou m di nou sispann pèdi tan nou. Jan n ap fè batay la, l pa konsa. Pale, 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 bla, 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 p ap fè anyen. Sèl solisyon an, se dabò yon inite pou nou ta gen antre nou menm Ayisyen, pou nou ta ini nou, men ki malerezman pa ka fèt, paske yo pa t edike nou pou nou mache, pou nou travay an gwoup. Sa yo rele OTI an, non, Organisation de Travail Intellectuel, non, se pa OTI, sciences humaines, non, se pa OTI. Bon, wi, nan OTI, yo di w ke madam Préval te toujou di nou tou ke, alò, gen nèg ki kontan, di, kyè, misye te sciences humaines. Non, mesye, m te sciences humaines tou, mesye. M pase tout, wi. Nou tenten. Madam Préval te toujou di nou ke lè w ap fè, fò w gen sa yo rele honnêteté intellectuelle. Donk, sètadi ke nou, yo pa aprann nou pou nou met tèt nou ansanm, pou nou travay ansanm. Youn pa fè lòt konfyans. Mwen menm, pa egzanp, m p ap ba w manti, m pa fè pèsonn, menm tèt mwen, m pa fè konfyans. Nan ki sans? Paske m gen dwa mete yon bagay la, m bliye si se mwen k mete l, li pa t mete l, bagay. Donk, m p ap manje l, pa egzanp. Paske m konnen m gen yon misyon, fò m pwoteje tèt mwen. Gen de moun ki, pa egzanp, bezwen rankontre m, m pa janm rankontre yo. Paske m pa konnen yo, m pa konn plan yo, se byen malere, m eskize m tou. Dakò? Donk, konsantre nou sou tèt nou, evite abòne avèk bann ti vagabon sa yo k ap bay manti sou rezo sosyo yo, nan videyo, k ap travay pou gang, k ap pran lajan nan men gang, ap fè videyo, pran pòz ap pale kont gang nan, manti, se pou yo ka bay gang nan lapawòl epi fè presyon psikolojik jan komisè Muscadin di l lan, menm nèg la pa bezwen mouri poutèt yon voice. Li pa fè, li ka yon krim, men li pa yon krim de san pou fè sa. Bon, nou mele. Antouka, pèp ayisyen, se dènye voice la. Mwen renmen nou anpil. Se vre, nou fè plis pase 3 mwa, 4 mwa, nou pa janm pale. Nou t ap sèlman voye videyo, videyo fini, tan fini. Nèg Kenya yo vini, e pa anyen yo vin regle. Nou pèdi. Fò m di nou onètman, nou pèdi. Nou pèdi wi, tande, nou kab pa wè sa, men nou pèdi. Fò w aksepte ke w pèdi gè a pou w al prepare w sou lòt fòm. E m jan m di nou sou lòt fòm nan, li pa pou jodi a ni pou demen, malerezman. Sa ka konprann a konprann, gen bagay m pa ka di twòp. M renmen nou Kenbe, pa lage, chanjman an tou prè, menm si w pa wè l.